Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap gade ti videyo sa. Enben maten an, mwen vin pale nou sou ki fason pou nou itilize telefòn lè nou an piblik. Lè m pale de piblik, sa vle di lè nou nan yon asanble, keseswa legliz, keseswa lakay nou, keseswa nan travay nou, lè nou nan bis, lè nou nan yon machin, se pa machin pa nou, se machin yon zanmi, se machin yon fanmi, kòman pou itilize telefòn. Sitou de nos jours, kesyon smartphone sa, kesyon fè video call sa, smartphone nan li bon, gen anpil avantaj, men li chaje ak dezavantaj tou pou moun ki pa konnen kòman pou l itilize l, e sa kapab kreye anpil danje, anpil dega, tan ke pou ou e ni tou pou moun ki ozalantou de w, sitou lè w nan yon bis. Mezanmi, lè nou chita nan bis yo, lè n ap pale nan telefòn, pa mete telefòn nan sou speaker. Ni moun ki bò kote w lan, ni lòt moun ki nan bis lan pa bezwen konnen sa w ap di. Ou pa bezwen pale fò. Pale ba pou moun ki nan telefòn nan avèk ou ka tande. Anplis, pa pale nan telefòn pou anpil tan lè ou an piblik. Mezanmi, se yon bagay ki terib. Lè w monte yon bis, ou fè 20 minit nan bis lan, 30 minit, 40 minit e dèfwa 1 è de tan nan bis lan. Gen yon moun nan bis lan, menm si li pa chita bò kote w, li mete telefòn li sou speaker, li fè 30 minit, 40 minit, 50 minit, tout wout lan, tout trajè a ap pale nan telefòn. Premyèman, se pa ou menm sèlman ki nan bis lan. Dezyèmman, se pa machin prive w. Twazyèmman, moun ki chita bò kote w la, fòk ou panse avèk li. Moun nan gen dwa pa pase yon movèz nwit. Moun nan gen dwa gon tèt fè mal. Moun nan gen dwa ap pase yon move moman nan lavi l. Moun nan gen dwa pa dimè. Gen lòt moun nan bis lan tou ki ta renmen gen yon ti lapè despri. Gen moun ki nan bis lan ki mete yon kas nan zòrèy li. Petèt se yon priyè l ap tande, petèt se yon mesaj, petèt se yon randevou. Gen moun ki ap resevwa yon move nouvèl pandan l nan bis lan. Tout, se tout yon sitiyasyon. Epi ou menm, ou san respè, tanke pou tèt ou e pou lòt moun ki chita nan bis lan. Ou fè tout wout lan, w ap pale de tout et de rien. Mezanmi, lè nou monte yon bis, nou rakonte twou de fi nou nan bis lan. Lè w jwenn avèk yon zanmi, yon frè, yon moun ou te konnen nan yon bis, ou salye l pandan yon minit, pandan 2 minit. Men chak jou, nou pa ka, nou chita tankou de jenn timoun, tankou de adolesan, nou rakonte, gade menm sa ki pase sou kabann nou, nan chanm nou. Mezanmi, fè respè nou, hein? Lè w nan piblik, legliz, mete telefòn ou sou silans, mete l sou vibrasyon. Si se yon ijans, si moun nan gon bezwen, pa pale pandan w anndan legliz lan. Fè yon ti soti, al pale nan lakou legliz lan. Edikasyon, li enpòtan tout kote. De menm, lè w nan travay lan, mete telefòn ou sou vibrasyon. Lè w nan poz, w a wè mesaj yo, w a wè apèl mankan, w a retounen moun nan apèl la, w a reponn moun nan mesaj ke l voye ban nou an. An nou fè diferans la, an nou mete yon ti edikasyon anplis, sitou moun k ap pran bis yo. Li se yon bagay ki trè, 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 trè deranjan. Ou pa fè apèl videyo lè w nan bis. Ou pa ka di m on moun ou nan bis, ou gon apèl videyo. Tout moun ap gade w, ou bliye kò w. Byeneme yo, an nou respekte tèt nou epi respekte moun ki bò kote nou. Pa bliye like, pa.